Diskou sa li di nou anpil bagay. E li, nou tire anpil leson ladan li. Nou wè se yon moun k ap pale. Se yon Ayisyen dorijin, yon patriyòt, yon moun ki gen lanmou pou peyi l, ki gen lanmou pou pèp li. E sa ki ap frape pèp la, li frape l tou, li reponn li jis nan fon kè li. Se sa k fè li fè diskou sa a. E n ap konstate tou, si pa t genyen koudeta kidnaping 2004 la, nou pa t ap kote n ye jounen jodi an. Paske avèk arive Doktè Jean Bertrand Aristide o pouvwa an 90, pèp la te gen yon van espwa ki t ap soufle sou peyi a. Kote atravè ideyal 16 desanm nan ki te chita sou 3 wòch dife, jistis, transparans e patisipasyon. E li te vini avèk envesti nan moun, li te kwè nan moun, li te kwè nan edikasyon, li te kwè nan lasante. Se sa k fè, diran pasaj li, avèk fèb mwayen ki te genyen, nou wè kantite reyalizasyon ke l te fè, lojman sosyo, lekòl nasyonal, lise, etsetera. E lopital, tou sa, nou wè ki sa l te konn fè. Alfabetizasyon, li te vle pou tout moun konn li, konn ekri. Paske edikasyon se baz yon sosyete. Donk, nou wè jounen jodi an, moun yo fè koudeta 91, yo fè kidnaping 2004, jounen jodi a yo vin a yon nouvo kontra sosyal ki mete nou nan sitiyasyon kawotik ke nou twouve nou jounen jodi a. Paske nou wè jounen jodi a, pèp la refijye nan pwòp peyi l, kote tout moun ap deplase kouri kite lakay yo, se gang ame k ap mache fè lapli e lebotan. E nan tou lè peyi di mond, si moun k ap dirije peyi a pa yon chèf gang, gang pa ka pwisan konsa nan yon peyi pou ap mete moun deyò nan pwòp lakay yo. Ou goumen avèk swè w pou fè yon ti kote pou loje, epi se gang ki vin mete w deyò. Jounen jodi a, epi pouvwa a pa di anyen. Yon pouvwa ki san limit, yon pouvwa ki pa gen kòmansman, ki pa gen fen. Nou gen Ariel Henry la a kòm yon asasen, yon kriminèl ki te asasine parèy li a Jovenel Moïse. Jounen jodi a ki gen yon pouvwa san limit ke Madan Lalime ba li, Core Group ba li, e ki se sèl peyi o mond ou wè kote diplomat federe yo konstwi tèt yo an sendika pou yo kraze yon ti peyi. Nou di bagay sa a p ap pase, nou di fòk pèp la leve kanpe, fòk pèp la pran desten nan men pou n soti tèt nou nan sa nou ye jounen jodi a.